bonjou, bonswa, se zanmi paw Ana ki retounen nan kay la avèk yon lòt bèl ti videyo pou ou. Ti videyo mwen pote pou ou jodi an, mwen vin moutre w kòman pou pran swen cheve w, menm ke li trese anba yon alonj, kòman pou mouye po tèt ou pou cheve an kapab grandi, pou repous lan kapab pouse byen rapid, epi pou cheve an ka rete an sante. Sonje, po tèt nou, nou sipoze pran swen po tèt lan. Mwen pap rete anpil, map antre nan videyo an. Mwen genyen dlo, ti boutèy sa nap jwenn li, nou kapab wè nap jwenn li nan Walmart oubyen nou ka jwenn li nan store ki vann cheve yo. Si w gen store ki vann cheve bò lakay ou, ou kapab jwenn li ladann. Mwen mete dlo pou mwen spray cheve mwen. Epi, map sèvi avèk pwodui sa ki se African Pride. M pa konn si nou kapab wè li. Se yon leave-in conditioner li ye, se yon leave-in conditioner li ye, m ap kite li nan po tèt mwen. Men li fèt avèk kokoye avèk siwo myèl. So, piske l fèt avèk kokoye, siwo myèl natirèl, m ap sèvi avèk li. Epi, lwil mwen te fè an. Si w poko gade videyo sa, al gade li, w ap wè lwil mwen te fè an. Sa se pa m nan mwen sèvi, li prèske fini. Timoun yo wi, yo sèvi avèk li anpil. Talia Mima, yo sèvi a de nwa yo. So, n ap wè, n ap pran lwil sa pou nou kapab fè melanj sa, pou nou kapab spray cheve an, menm ke cheve an trese, fò w pran swen cheve an. So, mwen pral itilize lwil sa, si w poko gade videyo kòman pou fè lwil sa, ale gade kòman pou fè l. By the way, guys, m ap vin avèk lwil lan pou vann pou nou. Prepare nou, m ap fè lwil lan pou mwen vann nou. M ap fè kantite pou mwen kapab vann nou, paske gen moun ki pa gen tan. Gen anpil moun ki mande m lwil lan, yo pa gen tan pou yo fè l. M ap kreye ti tan pou mwen fè l, pou mwen vann nou. Prepare pou nou achte lwil lan nan men m, m ap fè lwil sa pou nou, pou m vann nou, e m ap vin avèk lòt pwodui pou cheve, pwodui natirèl pou cheve nou tou. An nou antre kòman m ap fè sa. Mwen genyen dlo m nan, m ap debouche li, li te gentan gen dlo ladan l. M ap mete yon ti lwil nan dlo an. Men ni. M pa mete anpil. Epi m ap mete yon ti leave-in conditioner nan ladan ni ki se sa mwen sèvi an, nou kapab wè, m pa konn si nou wè l, li fèt avèk lalwa avèk kokoye. E pa pou mwen li ye, se pou ti sè m nan, mwen pa genyen, pa m nan fini, m ap sèvi avèk pa l la an atandan. Mwen p ap flite l nan cheve m konsa, m ap melanje l ansanm avèk dlo an. M ap mete yon ti tak. Nou wè? Mwen fini. M ap souke l ansanm. Epi mwen pral pran swen cheve mwen pandan li anndan alonj lan. Nou wè? Li byen souke. Kounye a, mwen pral spray po tèt mwen. Mwen pa t gentan separe cheve an pou m te fè l an de. M ap kouri fè sa. Pa bliye, ou menm k ap gade videyo m yo, ban m yon ti like, yon ti share, epi subscribe sou chanèl la. Subscribe sou chanèl la, m ap pote anpil, anpil aktivite pou nou. Se pa de cheve sèlman, m ap pote lòt aktivite pou nou. Nou gen pou nou fè rankont. Mwen pral montre nou kòman m ap spray po tèt mwen. Nou wè, mwen spray po tèt mwen. Nou wè. Ooh, li bon. Li bon, m gen kèk jou m pa t fè l. So m ap montre nou, m ap spray po tèt mwen. Nou wè, m foubi po tèt la. Menm cheve an alonj lan tou, m ba l on ti dlo. Nou wè? Wè, po tèt la. L ap bon anpil, anpil. Gen moun dlo bon pou cheve li. So, nou wè mwen mete bagay sa yo, l ap tou jwenn lwil ladan li tou. E konsa m ap fè lòt lan. Nou wè, mwen spray tout po tèt mwen. Nou kapab wè, nou wè. M te separe l, separe a pa travay. Cheve a twò long, li pa travay. Nou wè, m ap masaje l nan po tèt mwen. Li bon. Epi e konsa cheve ap grandi. Si w pa pran swen cheve an, li pap grandi. Se wè w ap wè moun gen bèl cheve. Si w renmen cheve, se wè w ap wè moun gen bèl cheve, epi tèt ou ap rete tèt bòl. Men si w pa renmen cheve, sa oke. Men mwen menm ki renmen cheve, m oblije fè tit sa yo. Wè, mwen masakre po tèt lan avèk li. Nou kapab wè, nou wè, men po tèt mwen, nou wè. So l ap ede cheve an grandi. Pandan w avèk alonj lan, ou ka fè ti bagay sa yo pou li, l ap bon pou po tèt ou. Fè yo pou po tèt ou. Nan mete yon ti bagay toujou. Men ni, fè li. L ap itil ou pran 5 minit, fè l pou po tèt ou, menm ke po tèt lan trese, l ap bon pou cheve an anpil. Epi ou sipoze grese cheve w chak semèn. Chak semèn, men ou sipoze rafrechi po tèt ou 2 fwa nan yon semèn, l ap bon pou po tèt lan, fè li. Se la m ap kite nou zanmi m yo, pa bliye lè w fin gade ti videyo sa, m ap toujou mande nou sa, se like videyo yo pou mwen, share epi subscribe, m ap gen plis ankourajman pou mwen fè lòt ti videyo pote pou nou. Epi pa bliye klike sou ti klòch lan, ou p ap rate videyo m yo lè m poste. Epi tou pa bliye share videyo yo avèk fanmi w. Gon moun ki ta renmen konnen sa tou. Gen yon moun ki gen cheve sèk, po l sèk, li ta renmen konnen sa. Share l ansanm avèk yo. Se la n ap kite nou zanmi m yo. Se te zanmi pa w Ana ki te nan ti videyo sa avè w. A la pwochèn! Mwah!